Salut tout pèp mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. So, jodi a mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a ap se, nou just, bon, nou pa just bay ide nou de, nou chak gen 5 bagay nou genyen. Nou renmen lakay gason. Nou renmen lakay gason, nou ta renmen pataje l avèk nou. Bon, nou konnen avan mwen kòmanse nan videyo a, se toujou yon onè pou mwen remèsye chak grenn nan nou ki pran tan pou yo abòne a chanèl lan, ki toujou, ki ban mwen yon like, ki toujou kite kèk kòmantè pozitif anba chak grenn videyo mwen yo. Mwen renmen chak grenn nan nou. Rete branche guys, mwen gen yon tiraj ki pral lage. Tiraj la ap vini very soon, so rete branche pou sa. So, avan mwen kòmanse, mwen pral fè l prezante tèt li. Hi guys, non pa mwen se Florence. So, jodi a Cheline envite mwen nan chanèl li an. So, nou chak nou pral pale de 5 bagay ke nou renmen. E pa Florence ki gen bif a Blandine nan, non? Non, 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 se pa Florence ki gen bif avèk Blandine nan. Sa se yon lòt Florence. Sa se yon Florence ki trè cool, ki trè senp, so, ki pral vin mete yon ti aktivite nan chanèl lan, Chedeline nan. Yes. Nou chak la, nou pral pale de 5 bagay ke nou chak nou renmen lakay yon gason. Ok. Ou vle kòmanse avan? Ou kòmanse ou mwen kòmanse? Pa gen pwoblèm non. Ok, mwen kòmanse. Premye bagay mwen renmen lakay gason, respè. Mwen renmen lè gason gen respè, se pa sèlman ni pou mwen, li gen respè pou tout, you know, tout moun. Yeah, pou tout moun. Lè m soti avèk gason sa, mwen santi m fyè paske m gen yon gason konsa nan lavi m. Yeah. Ki premye bagay ou gen? Ebyen, premye bagay mwen renmen lakay yon gason, se lè gason an li afektye. Lè mwen pale de afektye, se yon moun kòmsi ki trete moun men different. Kòmsi li prè, toujou prè, kòmsi li gen yon kè ki sansib. Kòmsi like li konprann ou nan moman ou bezwen yon bagay, nan moman ke w ap soufri, epi tou li toujou prè pou l konble w. Se nan sans sa mwen renmen gason ki afektye. Ok, dezyèm bagay mwen genyen, mwen renmen gason, you know, ki konn sa bezwen nan lavi l, you know, ki gen, you know, ki wè tèt li nan 5, 3, 4 an, kisa l ta renmen ye nan lavi l. M pa renmen moun tankou gason ki pa gen panse. Yeah, e sa m vle di pa la gason ki konn sa l vle nan lavi l, ok? Ki dezyèm bagay ou gen? Dezyèm bagay m renmen lakay yon gason, se sa yo rele matirite. Lè m pale de matirite, se lòske gason an, depi li antre nan vi w, ou menm ki fi, li chanje ou. Li chanje tout jan ou te konn ap aji. Li chanje tout ti kapris ou, kòmsi jan ou te konn panse oparavan pa rapò avèk ansyen relasyon ou te genyen yo. Li vin min, li vin fè w tankou se yon moun, tout moun di, waw, gad kijan Flore chanje. Depi lè li avèk entèl, gade kijan l chanje. Like, m renmen gason ki konsa, ki antre nan vi m, ki pote yon chanjman. Gason, lè m ap fè yon bagay ki pa bon, ki toujou prè, kòm di kreyòl lan, ki pou rale zòrèy mwen, ki pou di m konsa ke sa w fè a cheri li pa bon, men kijan pou fè l, men kijan pou aji. Se konsa mwen renmen gason ki gen matirite, gason k ap mete tout bagay nan lòd yo. Yep. Ok, twazyèm bagay mwen genyen se tan. Mwen renmen lè gason ban mwen tan. Tan vle di tout bagay, tout bagay pou mwen. Depi gason li ka fè tan pou mwen, m just santi kòmsi moun nan, I mean, m santi l renmen m paske, yeah, paske lè m avè, depi m renmen yon moun, lè m avè l, m santi m different. So, depi gason an ka kreye yon ti tan pou mwen, it's mean a lot to me. Yeah. Twazyèm bagay mwen renmen lakay yon gason, mwen renmen gason ki gen krent pou Bondye. Lè mwen pale de krent pou Bondye, yon moun ki kwè nan Bondye, yon moun ki toujou ka mete mwen nan yon chemen ki pozitif, yon moun ki ka ankouraje m pou mwen ale legliz, pou mwen chanje, yon moun ki ka vin rann tout antouraj mwen, like, vini kòmsi diferan, yon moun ki demen si Dye ve, nou pa pè pou nou pran yon wout kote nou konnen ke menm ke nou ta tonbe, se yon moun ki ka ede m pou mwen leve, paske avèk lapriyè, avèk lafwa, pa gen anyen ki pa ka fèt. Paske depi moun nan gen krent pou Bondye, li vin rann nou gen krent pou Bondye, pa gen montay nou pa franchi, se konsa moun yo di pou mwen. Amèn. Twazyèm, e non, katriyèm bagay mwen genyen se lè yon gason gen yon bagay yo rele womantik. Yeah, womantik. Yeah, mwen renmen sa anpil, guys. Jan nou konnen an, e Chak moun, lè yo nan yon relasyon, yo gen tip de, kòman yo rele bagay sa? E langaj lanmou yo genyen. Mwen menm langaj lanmou mwen se kado. Mwen renmen, like, lè gason fè ti jès avè m, you know. Ou gen dwa just soti deyò a, you know. Li gen dwa pa anpil, ou konnen m renmen chokola, you know. Ou gen dwa just vin la, ou vin yon ti chokola, you know, ti fè m yon ti flè, you know, yeah, m renmen jan de bagay sa. I like that. Yeah. Yeah. Se sa m gen. Katriyèm men mwen. Katriyèm bagay, m renmen gason ki renmen lekòl. Lè m di gason ki renmen lekòl, gason ki atache avèk sa yo rele edikasyon, yon gason, so, kòmsi, ki toujou kwè nan sa yo rele edikasyon, yon moun ki toujou ankouraje m nan devwa mwen, ki ede m lè m bezwen fè yon ide pozitif pase, li ede m, li soutni m avè l. Yon moun kòmsi ki toujou fè mwen kwè ke si mwen kenbe lekòl mwen, so men kisa m ka devni demen, men ki kote mwen ka ale. Like, yon moun, like, ki kòmsi si mwen kite lekòl, yon moun kòmsi ki ka di m, cheri, you know what, ou sipoze al lekòl. Paske si w pa ale lekòl, demen si Dye ve, no matter what, lè zanmi w yo ap vin kritike w, ou oblije aksepte kritik lan paske ou pa t pran chemen pou te pran. So, mwen renmen gason ki renmen lekòl. Mwen renmen gason ki atache avèk sa yo rele edikasyon. Nou konnen nan yon sosyete, edikasyon se premye bagay ki prime pou nou menm ki jèn. Se sa fè m toujou renmen. Depi yon gason li renmen sa yo rele lekòl, mwen renmen sa anpil. Si w se yon gason ki renmen lekòl, tcheke Florence. Oh non! Mwen renmen gason ki atache avèk edikasyon. De nos jours, nou pa vrèman yon jèn jèn yo renmen, yo renmen ale lekòl, yo pa vrèman sou sa. Yo toujou di w, ah, se pa sèl sa ki bay lajan nan peyi an. So, but men, lè moun nan gen edikasyon, li panse yon lòt jan, li reyaji yon lòt jan, menm respè li gen pou moun, li vin yon lòt jan tou. Dènye bagay mwen gen nan lis mwen, se mwen renmen gason ki renmen try new stuff. Kòman m ka di sa, kòmsi m pa renmen gason ki bored, like, you know, chak jou se, baby, ann al nan resto, resto, resto. Ah, non, sa se. Oh non, just di ann pran ti vakans, ann al nan lòt peyi, ann al, you know, ann al wè lòt, ann al wè sa k gen nan lemond lan. Ou pa bezwen gen lajan pou fè, like, stil bagay sa yo. You know, m pa renmen gason ki just like, m renmen fè yon sèl bagay tout tan, oubyen se, si se legim li renmen, se legim, legim, legim pou kwit tout tan. Ah, non, like, you know, you have to be ready to try new stuff, you know. Yeah, e pa tout tan se yon sèl bagay, yon sèl bagay. Men de menm tou, ni lè w nan kabann nan tou, e pa tout tan se just yon sèl bagay. Girl, girl. Non, eben nan relasyon sa enpòtan tou. Yeah, that's good. Sa enpòtan tou. Yeah, se sa m gen pou James. So, dènye bagay mwen genyen, mwen renmen lakay gason, paske mwen se yon fi ki tèlman jalouz, kòmsi mwen se yon fi ki jalouz, kòmsi mwen trè konpreyansib. Mwen pa renmen, mwen renmen gason ki pa gen anpil zanmi. Paske, sa ke m di sa, lè gason pa gen anpil zanmi, lè mennaj ou pa gen anpil zanmi, li kreye plis tan pou ou, li kreye plis tan pou sa nou gen pou nou fè pandan jounen an, nou wè pi souvan. Epi tou, ou vin konnen ki sa k ap pase nan vi moun nan. Nou de a, nou vin konsidere tèt nou kòm de bon zanmi, an menm tan nou se mennaj. Sa fè m plis renmen lè gason, lè mennaj mwen gen mwens zanmi, paske relasyon nou mache pi byen, epi lè fini tou, nou youn vin konnen nou gen tan pou lòt, nou youn vin konn sa lòt ap fè. Guys, se te ti videyo sa nou te genyen. Ok, se sa nou te genyen. Total nou genyen 10 bagay, nou chak ba ou 5. Yeah, nou chak ba ou 5. Nou renmen lakay gason. Mwen swete nou te enjoy ti videyo sa, guys. Make sure nou abòne avèk channel lan si w poko fè sa. Voye yon zanmi, envite yon zanmi, yon fanmi, vin abòne avèk channel lan. Epi trè byento m ap vin avèk channel mwen. Yeah, li gon channel pa l lan. Li pral kòmanse poste ladan. M ap mete link lan anba nan description. Description. Yeah, description an pou nou, so nou kapab ale tcheke l, ale jere l, ba l love lan.